Nou pa konnen konbyen tan yo fè ap viv nan kay. Se pa nou menm ki pou ap vin fè mesye a wè ki defo madanm li te genyen. E se pa nou menm tou ki pou ap vin fè fi a konnen ki defo mari l te genyen. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl sa, ou sou chanèl sa Haitian Creole, jan ou ka remake. Jodi a se yon plezi pou mwen retounen back ansanm avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo mwen pote pou ou jodi a ki se konsèy pa m sou dosye Darla ansanm avèk Claudel la. Avan mwen kòmanse videyo a, ou konnen se toujou yon plezi pou mwen remèsye chak grenn moun de nouvo sou chanèl sa. Byenveni ansanm avèk ou menm sou chanèl sa ki fèk abòne, nou di w mèsi ou lakay ou. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te la depi o kòmansman, ki pa janm lage nou, nou di w mèsi, bizou, mwa. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa. Jan mwen di nou an, videyo mwen pote pou nou jodi an ki se, kisa mwen panse de dosye Darla ansanm avèk Claudel la. San pli tade, an nou kòmanse ansanm avèk videyo a. Yes, jan mwen te di nou an, se yon moun ki te ekri mwen, ki te di mwen, li ta renmen tande konsèy pa m bò kote mesye dam yo. Mwen pa t vle fè videyo a, men lè m te pale ansanm avèk moun nan, e mwen te di, pa gen pwoblèm, mwen ap fè l. Pou m kòmanse, konsèy pa m mwen menm mwen ta ka pote bò kote mesye dam yo. Avan tou, mwen ap pote yon konsèy pou tout moun ki ap gade videyo sa ki gen yon relasyon ki egziste antre yo. Nan yon relasyon, premye bagay ou sipoze mete nan mitan relasyon an se lapriyè. Si yon relasyon li menm li pa gen lapriyè, pa panse relasyon sa li menm li pral mache byen. Li p ap mache byen. E menm si relasyon an li menm li gen lapriyè ladan l, w ap toujou jwenn de pwoblèm. E si yon moun ou pa gen ase de fòs e brenn pou simonte pwoblèm sa yo, w ap wè se chak jou ou pase yon relasyon. W ap wè se chak semèn ou nan yon nouvèl relasyon. Se sa mwen ta kapab di sou dosye sa. Pi gran konsèy mwen ta kapab pote bò kote mesye dam yo. Li ta pi saj e avan tou, pa bliye nou menm nan kominote YouTube lan, sa nou dwe konnen, nou konnen li. Men, afè de relasyon, li sipoze, gen de bagay ki sipoze rete prive nan relasyon. YouTube oubyen Instagram oubyen Facebook, m pa konnen whatever rezo li ye a, li pa sipoze konnen an gwo kisa ki ap pase nan relasyon. Mwen gade tou lè de videyo mesye dam yo. Mwen pran tan m pou mwen gade l. E mwen te pran swen tou pou mwen te gade videyo Claudel la. E lè mwen t ap gade videyo a, mwen te wè, pa rapò ansanm avèk dat li t ap bay, li te nan ti pale anpil ansanm avèk madanm ni an, avèk dat li te lage videyo a, mwen te analize, mwen te wè sa potko gen 15 jou depi diskisyon an te fèt. Sa potko gen 15 jou e yo di yo kite. E mwen te li anpil kòmantè tou, kote moun yo yo menm, yo pa konnen wòl yo sou YouTube. Yo pa konnen wòl yo. Pa bliye ou jis revyen ansanm avèk videyo moun nan ap lage pou yo. Mwen gade yon pakèt kòmantè kote moun yo ap jije Darla. Anpil moun jije Darla, anpil moun jije Claudel. Sitou Darla, anpil moun jije l. Non, nou pa la pou nou jije. Premyèman, yo pa jije yon sèl moun. Pa bliye, de moun yo pa fè videyo ansanm. Chak moun lage videyo pa yo. Ok, sa bay detay pa l, lòt la bay detay pa l. Mwen pa konnen si Darla ko lage yon videyo ki gen detay ladan li. Men mwen te wè Darla te lage yon videyo, li te just di li pa ansanm avèk Claudel ankò, men li pa twò twò detaye l. Mwen te vrèman renmen videyo sa. Afè relasyon li sipoze rete prive. Relasyon sipoze rete prive antre ou. Ou gen dwa nan kay ansanm avèk yon moun la ou di mwen pitit ou, epi ou gen yon pwoblèm ansanm avèk mari ou oubyen madanm ou, timoun nan li anndan kay la, li pa bezwen konnen kisa ki ap pase. M pa bezwen di w pou tout yon rezo konnen kisa ki ap pase nan relasyon w. Mwen te vrèman apresye videyo Darla te fè a. Mwen pa, m p ap jije moun e m pa pou Claudel, mwen pa pou Darla. Mwen pa pou pyès moun, mwen jis wè moun yo sou YouTube, menm jan ansanm avèk nou. Menm si nou ta konnen moun yo an pèsòn, se pa dwa nou nou menm pou nou ap rantre nan relasyon moun nan, pou nou ap jije, pou nou ap di wi nou te wè entèl te gen defo sa, nou te wè entèl te gen defo sa. Kite m di nou yon bagay. Pa bliye, avan moun yo te vin nan kay, yo te renmen. Kisa ki fè yo vin nan kay jis yo arive fè pitit? Paske yo te wè yo ta ka viv ansanm. Yo te nan kay ansanm, nou pa konnen konbyen tan yo fè ap viv nan kay. Se pa nou menm ki pou ap vin fè mesye a wè ki defo madanm li te genyen. E se pa nou menm tou ki pou ap vin fè fi a konnen ki defo mari l te genyen. Ok? Se a mesye a li menm pou li wè men ki defo madanm li genyen. E se pa dwa nou ditou, ditou, ditou. Nou sipoze respekte limit nou etanke abòne oubyen YouTuber nan dosye sa. Se pa dwa nou pou nou ap di, nou te wè Claudel te this, nou te wè Claudel te that, nou te wè Dala te this, nou te wè Dala te that. Se pa dwa pa nou, ok? Li pa dwa pa nou. Mwen menm, ti erè mwen twouve ke mesye an li menm li fè, li pa t sipoze pibliye yon videyo konsa pou ap di men ki pwoblèm ou te genyen ansanm avèk madanm ou. Li pa fè saj ditou. Li pa saj lè w nan relasyon ansanm avèk madanm ou pou ap repete men kisa ki te pase, repete men kisa ki te pase. Pa bliye, moun yo yo menm sou YouTube, abòne menm jan ansanm avèk mwen yo, YouTuber menm jan ansanm avèk mwen yo, tèt yo kanpe anlè konsa pou y ap gade ki kote yon zen ap soti pou yo rete la. Paske si nou ap gade sou sa YouTuber oubyen abòne yo yo menm y ap chofe, nou p ap janm ka regle ti pwoblèm nou genyen. Sa ka rive ti pwoblèm nan te konsa, epi abòne yo vin fè lajè sa ba nou, YouTuber yo vin fè lajè sa ba nou, paske yo renmen kote ki gen zen. Yo renmen kote ki gen zen. Konsèy pa m mwen ta ka pote pou nou, mesye dam, pa bliye nou genyen yon timoun oubyen mwen pa konnen konbyen timoun nou genyen. Pa bliye nou genyen pitit n ap leve nan yon peyi kote ke, anfen, nan yon peyi kote ke si ou wè yon timoun, li pa jwenn sa ka, m te ka di, tou lè de paran yo ap leve li, monchè ki vrèman, vrèman difisil, ok? Toutotan yon moun, mwen pa di si yon moun nan yon relasyon, li pa bon pou ou mouri nan relasyon, menm jan moun yo souvan di kounye a, moun pa mouri nan relasyon ankò. Moun pa mouri nan relasyon ankò, se vre, men moun ka mete tèt yo ansanm pou yo aranje yon bagay nan yon relasyon. Ok? Mwen gade kòmantè kote y ap di w, Dala, ou fè byen, moun pa rete mouri nan relasyon ankò. M pa twouve li saj pou se sa pou nou ap di l. Dayè, moun yo nan yon sitiyasyon kote ke yo bezwen konsèy. Yo plis bezwen konsèy ke avi. Pa bay avi pa w pou ap di wi, li te dwe kite l, li pa t dwe kite l, oubyen m pa konnen. Mwen menm mwen pa fè videyo pou mwen di yo te sipoze kite, mwen pa fè videyo pou m ap di men defo Dala te genyen, men defo Claudel li menm te genyen. Pa gen moun ki perfect. Tout moun nèt genyen defo. Ok? Tout moun gen defo, pa gen relasyon ki pa gen pwoblèm ladan l. Si w tande yon moun di w li menm relasyon pa l ap byen mache, li pa gen okenn pwoblèm, di moun sa a manti. Pa gen relasyon ki pa gen yon pwoblèm. Men chak relasyon gen yon pwoblèm diferan. Ou menm ki ap fè kòmantè anba videyo w ap di Dala wi, se byen li byen fèt li kite l, moun pa mouri nan relasyon ankò. Èske ou menm relasyon pa w w ap kite l, w ap kite l kraze konsa? Ou menm ale wè, ou menm w ap fè kòmantè a, ou menm w ap bat pou jere relasyon w. Lè w ap fè jan de kòmantè sa yo, ou vin mete moun nan sou plis emosyon ke li menm pou li pa regle pwoblèm li gen ansanm avèk mari l, madanm li. Ok? Si nou pa ka pote konsèy pou mesye dam yo, jis pa kòmante. Jis pa kòmante, pa di, pa voye monte. Lè w fè yon kòmantè pou di, wi mwen te wè Dala pa t respekte Claudel. Mwen te gentan wè sa, Dala te twò brit, Dala twò sovaj. Èske w panse kounye a la ou pral mete yo nan yon espas pou yo pran konsyans, pou yo eseye aranje pwoblèm yo te genyen an? Non, li pa fè sans, li pa saj ditou pou w ap fè yon kòmantè parèy. Ou menm tou, èske ou panse lè w ap fè yon kòmantè pou w ap di wi, mwen te wè Claudel te twò sesi, Claudel te la. Mwen wè anpil moun jije Dala. Mwen wè anpil moun jije l. Mwen menm m pa nan plas pou mwen jije pèsòn. Ok, m p ap jije pyès moun. Mwen jis la, si mwen ka pote yon konsèy pou yo, mwen pote yon konsèy pou yo. Mwen p ap vin di l tou, li sipoze tounen ansanm avèk papa pitit li, se pa dwa m, paske mwen pa konnen ki jan de pwoblèm yo te genyen, mwen pa konnen kisa yo t ap simonte nan relasyon an. Men ou ka pote yon konsèy pou moun nan. Jis pote yon konsèy pou li, pa enpoze l men kisa li te dwe fè. Paske jan moun yo fè kòmantè, yo fè kòmsi se yon relasyon. Si li pa t kraze yo menm yo t ap kraze l ansanm avèk fòs pa yo. Ayisyen mwen menm m pa ka konprann, Ayisyen parèy mwen yo. Ayisyen parèy mwen toujou wè lwen. Yo te toujou wè relasyon moun pa t ap dire. E ou menm relasyon pa w li pa gen lòd ladan l. Ou te toujou wè relasyon pa t ap dire. Wi, mwen te gentan wè relasyon Claudel ansanm avèk Dala pa t ap dire. Dala pa respekte moun, Dala pa. Èske ou konnen l? Ou jis wè moun nan sou YouTube, ou pa rekonèt li. Ok? Ou pa konnen l. E menm si ou ta konnen l tou, se pa ta dwa w pou ta vin rantre nan yon dosye konsa. Ok? E mwen menm m ap di sa ankò, ti erè mwen twouve yo fè, nou pa t sipoze fè sa, pran rezo sosyo. Wi, nou te sou YouTube, nou t ap lage videyo fè moun ri, e ke vin gen yon pwoblèm, nou pa, nou swadizan di nou kite, paske pa gen anyen ki ka detèmine ke vre nou kite, paske nou fè gen yon ti pwoblèm, nou toulède sou emosyon, nou di wi nou kite. Men nou mèt kwè m si nou vle, gen yon bagay dèyè. Gen yon bagay dèyè. Se jis toulède moun yo sou chòk, yo sou emosyon, ou kouri monte rezo sosyo, ou di ou kite. Sa pral vin fè tou n ap vin mal pou nou regle sa nou te gen pou nou regle a. Paske nou gentan fè tout yon popilasyon konnen ke, bon, men tèl sa ki pase, men tèl sa ki pase, mwen bay vag, mwen sesi, mwen sela, rest in peace, I don't know, m pa konnen. Li pa sipoze konsa, ok? Sa pa sipoze konsa. Nan yon relasyon, ou si depi w ap viv ansanm avèk mari w, madanm ou anndan yon kay, konsidere nan tèt pa w, ou se granmoun. E menm si ou ta gen 15 an, w ap viv nan kay ansanm avèk yon moun, imedyatman w ap viv nan kay ansanm avèk moun nan, ou gen pitit ansanm avèk li, konsidere tèt ou, ou se yon granmoun, pran responsablite w etanke granmoun. Aprann lè ou konnen ou nan yon diskisyon ansanm avèk madanm ou, mari w, rele mari w, rele madanm ou, regle sa antre nou, pa fè l moute yon rezo. Ok? Byen ke moun yo yo menm yo la pou y ap tann kilè zen ap tonbe, men pa eseye fè l monte rezo. Wi, nou te sou YouTube, nou t ap fè moun ri ansanm, li t ap yon ti jan pa saj si nou ta annik disparèt konsa ke pyès moun pa konnen kisa ki pase. Nou te ka toujou fè yon videyo fè konnen ke gon ti pwoblèm, bon, nou p ap jwenn, nou p ap jwenn nou sou chanèl sa ankò, nou p ap jwenn mwen menm ansanm avèk entèl ap fè videyo ankò, pa rapò avèk yon pwoblèm ki koze, ou di mwens, ou te kapab di, ok, wi, ou te kapab di, relasyon ou menm ansanm avèk moun nan pa egziste ankò, nou p ap jwenn nou fè videyo ankò, pa gen DCG Family ankò, jan nou te rele tèt nou an, pa gen ankò. Men, ou pa gen eksplikasyon ou dwe moun sou YouTube, ok? Ou pa gen pyès, pyès, sa m di a, un point, ou pa gen pyès eksplikasyon pou ou dwe moun sou YouTube. Pa gen eksplikasyon. Ok, ou te granmoun, ou ansanm avèk mari w, ou ansanm avèk madanm li. Nou kite. Ou pa gen eksplikasyon pou ap vin ekspoze sou yon rezo sosyo, pou ap di wi men kisa w te fè, men kisa w te fè. Nou t ap viv an koup. Regle afè nou an koup. Nou te ka toujou lage di ke nou p ap jwenn moun, nou p ap jwenn nou sou DCG Family ankò, nou p ap jwenn nou n ap fè videyo ansanm ankò, paske nou pa ansanm, kèlkeswa jan nou ta kapab di l la. Men, eseye ap ekspoze vi prive nou sou yon rezo, li pa bèl, li pa bèl, sa se sijè nou ap bay moun sou YouTube, sou nou, sou Facebook, sou nou, li pa bèl ditou. Ok, lè kounye a nou bezwen retounen, e moun sa yo tou yo menm, m ap mande èske yo pa pran tou, paske mwen panse ke nou ase gran, e si nou byen pran sans nou, byen pran sans nou, epi n ap wè avèk ki kominote nou menm nou annafè. Kite Darla lage yon videyo la, ale anba videyo Darla, w ap jwenn menm pòsyon moun ki ap di Darla, ou byen fèt ou kite Claudel, moun pa rete mouri nan relasyon ankò, moun pa sesi ankò, mwen te gentan wè Claudel pa t ap rete ansanm avè, mwen te gentan wè ou pa te ka rete ansanm avèk Claudel, paske Claudel twò sesi, Claudel twò sela. Kite Claudel li menm li al lage yon videyo, ou pral jwenn menm pòsyon moun sa yo prale anba videyo Claudel la, yo pral di Claudel, bon mwen te gentan wè Darla pa t ap rete ansanm avè w, je Darla twò kale, Darla twò maledve, Darla twò sesi, se menm gwoup moun sa yo ki ap fè tolalito, mache zen. Li pa de gwoup. Li pa de gwoup non, yon sèl gwoup moun ki ap jere yo. Kòmsi moun yo vin fè zen an tounen yon pati politik. Menm moun k ap di Darla fè byen l kite Claudel yo, se menm moun sa yo tou k ap di Claudel li fè byen li kite Darla. Mezanmi moun yo, on ti jan kalme nou nan dosye sa, pa twò twò rantre twò lwen nan yon sijè konsa, paske relasyon an mesye ansanm avèk madanm li, li pa revyen ansanm avèk nou menm ditou. Li pa revyen ansanm avèk nou menm. Se vre moun nan li menm li ka poste videyo li, ok, li ka poste videyo li. Men, pote yon konsèy pou li pito. Pa bliye, moun yo yo menm, yo fèk fè yon timoun. Yo fè, si m pa twonpe m, Darla, pitit Darla m pa kwè li ka gen plis ke 5 mwa, yo fèk fè yon timoun. Si ou pa ka pote yon konsèy pou moun yo, pa eseye mete chalè, pa eseye chofe dife anba pwoblèm moun yo. Paske lè kounye a pou moun yo, lè pou moun yo vin regle sa yo te gen pou yo regle a, anfen. Mwen menm, m ap ba nou yon ti pwen tou piti. M sonje lè mwen te piti, pa twò piti, manman m ak papa m te fè 3 zan kite. Apre 3 zan, yo te retounen ansanm ankò. Apre 3 zan, yo retounen ansanm ankò, yo fè pitit, ok? E on ti jan plis reflechi. Si nou ka fè yon poze sou lage videyo kounya, pa, mwen menm konsèy pa m ta ka pote pou nou, pa twò, si nou ka fè yon poze, pa twò lage videyo ankò, koz moun YouTube ap gate bagay la nan men nou. Pran yon ti tan pou nou reflechi, pou nou wè ki desizyon nou ka pran, ki desizyon final vrèman nou ka pran. Mwen pa vle fè videyo a twò long, mwen wè videyo a deja long, mwen gen anpil bagay mwen ta ka di, men m pa vle fè videyo a long, ok? Mwen espere ke videyo sa rive sou nou, e si li rive nan zòrèy nou, si mwen di yon bagay ki deranje nou, na mande nou eskiz. Dala ansanm avèk Claudel, mwen espere ke videyo sa rive jwenn nou. Ankò m ap di nou, si mwen di yon bagay ki deranje nou nan videyo a, na va eskize mwen. Mwen espere ke tou nou ap kontan konsèy mwen pote pou nou yo. Mwen espere tou n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye tout moun.